Gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl paw la, chanèl enfòmasyon an, Carl Lolo. Sekrè baz 400 Mawozo pran lari. Tizo ki se yon manm enfliyan nan baz 400 Mawozo, li sove a 700 mil dola. Daprè sa l di, li kite vòlè, li kite kidnaping, li pa nan bagay sa yo ankò. Se yon jou pou l te chanje, l al viv Sendomeng. Se pwen sa yo k ap fè aktyalite pou jodi a, n ap retounen. Medam, mesye, yon lòt fwa ankò, mwen di nou byenvini sou chanèl paw la. Chanèl enfòmasyon an, chanèl bon jan nouvèl la. Depi ou tande chanèl sa, ou tande bon jan nouvèl, chanèl ki pap bay manti a. Tizo ki se yon manm enfliyan nan baz 400 Mawozo lage sekrè nan lari, baz 400 Mawozo nan kouri. Nou pral fè w tande Tizo ki t ap reponn kesyon John Colem Morvan nan. 400 Mawozo te ye a, 3 nèg sa yo pa t janm byen. Non, non, monchè, sa vle di nèg sa yo, yo te still chèf. Yo te still chèf zòn. Men nèg orijinal, nèg ki toujou alèz avè m yo paske l se kouzen m. Se pa paske l se kouzen m, sa se mwen menm. Ou wè sa m di w la? Se lè m vin gade m wè, se lè m vin gade m wè jan nèg yo ap fonksyone a misye. Chak nèg sa yo gon valiz lajan nan men yo epi chak ti sòlda yo chak samdi y ap ba yo 200, 300 dola, kounye a m moute Mibalè, m moute Dekawo, m al achte 2 zanj, m achte yon terès, m achte yon selès. Zanj lan kisa l vle di? Sa vle di, men kòman zanj, sa vle di, sa vle di bagay anba syèl ble a. Sa vle di ti nèg pa ka pèse w, ti nèg pa ka kreve w. Bagay mistik, m konprann byen. Wi, bagay mistik. Kounye a la, wè si w ap anrejistre m, di m w ap anrejistre epi mwen pou m pale byen pase w ap tande bawon plenn, bawon plenn, bawon plenn, bawon plenn, nèg sa a li plis kon ba, li plis ke bawon, yon bawon plenn. Enben patnè m ou mèt pale, kite m anrejistre l fè m. Anrejistre m frè. Ou pa gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm. Tizo ou pa gen pwoblèm, pa lave byen. Ou wè la, ou wè la, ou pa bezwen pè. M retire madanm mwen anba dan nèg yo, m gen 2 madanm, m gen 2 pitit m retire l anba dan nèg yo, ke m di nèg yo, ke yo fin touye rès sa m gen Ayiti a, epi mwen m ap pull up sou yon granmoun avèk yon T65. Men sèl sa m konnen m lave men m, m lave men m pa nan tiye ti pòv malere, m pa nan kraze ti pòv malere ankò, sèlman sa m konnen mwen m vle goumen pou peyi m pase se grangou zanmi m mwen t Ayisyen menm wi. Wè frè. Sa vle di se grangou ki fè ou menm ou tap batay. Kou w gen mwayen nan men w retire kò w nan vye bagay batay la. Yes frèm map ba oul byen. Pase mwen la map grennen kaka di Maurice si nou bon mwen la map jourel li pa vlem jourel mwen mwen fèl konnen mwen te fèl moun bay baz sa l pat ka pran nan men ni lawan ni gaspiyay e mwen te al chache bagay mistik mwen m te pran nan men nèg nan sa e dyab mwen m te al pran nan men nèg. Sa vle di la sa vò yonyon ap adrese l depi nan prizon an la nan voice lan. Anmè monchè 700 mil dola avèm monchè li pa ameriken ayisyen li ye. Ok ok. Ou konn sak fèm prann? Sak fèm prann se paske nèg yo se Gérard Dorcély nèg yo kidnape ki se nèg lakay kap bay kap bay zòn nan kap bay zòn nan dlo e kap moulen pitimi nan moulen kap kap moulen mayi nan moulen di nèg yo nou dezòmè kòb sa pa seke n manjel pito prann nal fè zèv avèl Sendomeng. Ou fin pale. Dorcély. E kòb la e pa kòb la m pati non. E pa kòb la m pati non. M pati avèk 3000 dola ameriken. Roudy nèg Dèlma voye pou mwen. Yo te fout Roudy yon bal nan kè. Lè yo voye Roudy pou mwen antanke chèf, m wè Roudy s on nèg m renmen, misye konn pale anglè byen. M di lè m prezidan peyi a, mwen menm, misye m ap bezwen l pou entèprèt mwen paske mwen menm, m pa konn pale. Ou wè sa m di w la? Tande byen sa m ap di w la wi. Lè w prezidan peyi a wi Tizo. Wi ou mèt tande byen sa m ap di w la. Paske m pral di w, David pa t yon nèg ki t al lekòl. David te stil yon nèg ki te dè mouton. Misye nan labib la wi. Lè ke Bondye voye pwofèt la chwazi wa kay Ezayi, lè pwofèt la rive l t ap gad Abinadab de gwo kòlèt, de gwo pòtray nan bouch li, l t ap di, Wouy! Gade sa se wa a. Li fin chwazi tout nèg yo. Epi l kanpe fèt la pral balanse, Letènèl di detwonpe w, gon ti piti si l pa la fèt la pa ka kòmanse san li. Sa e la. deja, wi. Bro, granmoun di w se mizè, se grangou, se pwoblèm. Kanal la pa t ka fèt. Bwa nan zòn nan, tout pèp la te fin koupe l pou fè chabon. Moto, nèg yo te vin lage yon chestrès nan peyi a. E chofè moto m te ye, epi lapolis rantre l boule tout moto nan zòn nan. Kounye a m di kyèt sa m ka fè pandan m gen 2 timoun. Waww epi bwat lèt Similac lè sa l ap vann 220 dola, Naptalia ap vann 110 dola, e lòt Nesmy non. Yeah wi m bliye bagay sa yo timoun yo gentan yon ti jan gran pase mwen, m te di m pap fè 3 zan nan bagay sa. M jwenn kò nan Lawrence m pa konn si e konsa dirèkteman w rele, pandan 2 zan edmi m pran m pase etap premye chèf m pase etap gaspiyay te stil toujou ret twazyèm chèf men aprè ameriken yo fin ale fen desanm ameriken ale 16. Èske ameriken, èske ameriken yo, an palan de sa, èske ameriken yo se sove yo te sove tout bon vre yo pat peye anyen? Ou wè mwen menm, kote m ye a la pa gen ti bèt ki ka vin kaka la paske mwen renmen avèk blan m pran pa. Ameriken yo zanmi m, ameriken yo zanmi m, ameriken yo sove yo sove. M pral di w yon grenn bagay ki trè enpòtan, w ap tande byen. Yeah, yo pat peye yon goud vrèman. Non, yo te ba yon premye kòb. Yo pa ka fè m yon bèt. Ke yo touye manman m, i touye papa m, i touye frè m, mwen menm, m konn yon jou m gen pou m bòy. E mwen k pral pran 400 mawozo pase fout sova kay a mwen. E mwen k gen plan nan men m. Ou fin pale. Fout sova kay a se sa k fè lanmò pa t ka sova kay a, lanmò pa konn ekri, lanmò s on nèg sòt, lanmò te e mwen m pa sòt. Kay a nan men m, e yo konnen kay a nan men m menm. M sove avè l e sa k fè l boule kay mwen. Li tire tout bèt nan lakou m. Ay yo ap pale tenten. Yo voye gaspiyay boule kay mwen, gaspiyay pran 200 mil dola ameriken nan kè matla m. Li pran 500 mil dola ameriken, ayisyen, yon bagyè. Lajan. Yo te gen dwa konnen kòb la pa t la. Yo te gen dwa konnen l pa t la. Yo boule l tou. Yo pa konnen tou avèk tout kepi bagay serye. Lè yo pran tout, pa gen pwoblèm. Paske m konnen lè choz sa e choz enpi yo te ye. Paske m te di madanm mwen konsa, cheri, kòm nou marye legliz, m fè dezan edmi legliz, m pran gran fòmasyon. M se nèg ki aprann tewoloji byen, m se nèg, ou konprann sa m di w la, si m ap pale avè w e pou latè tranble. Sa m ap di w la m konnen. Paske. M wè w fè yon rale biblik sou mwen la, m wè w. Non monchè, pa fè sa non monchè, se yon tewolojyen k ap pale avè w la granmoun. Ou wè sa m di w la? Sa vle di mwen menm m wè manje nan Matye 4. Jezi te denonse manje avèk dyab la, mwen menm m wè manje m pa t ap kouri dèyè manje tout tan. Paske lè Jezi, lè dyab la te parèt, te di, si w se pitit Bondye a vre, fè wòch sa yo tounen pen. Jezi te di l non. Detwonpe w, moun pa fèt pou viv avèk manje sèlman, e yo fèt avèk tout sòt pawòl ki sot nan bouch. Ou wè sa m di w la? Sa vle di mwen menm mwen pa ta ka kouri dèyè manje sèlman. M te tout nèg yo, m te di yo sa byen granmoun. M pral di w, Ameriken yo granmoun fè 59 jou ap gen Ameriken yo poukisa mwen se yon pakèt bann kriminèl ki laba a paske mwen menm m pa di m pa kriminèl non m kriminèl. Sa vle di premye kòb ameriken yo, premye kòb ameriken yo bay la, yo pat libere yo pou sa oubyen yo te libere enpe nan yo pou sa? Non, yo te libere enpe ladan l. Ou wè sa m di w la? Men kòb la ou pat gen montan, ou pat gen montan. Non monchè, montan sa a, montan lè sa a e Lamòt te chèf. E aprè ameriken yo fin ale leve, mete grenn nan mounda m di Lamò. Dèske m fè 59 jou ap veye ameriken yo e mwen pou m ba ameriken sa yo sekirite m soufri anpil. Paske lè w wè ti vòlè yo di konsa y ap bat ameriken yo ap kraze ameriken yo mwen m konn rezistans de 2 mwen se misyonè yo ye paske mwen lè w wè wa Dariyis e pa tout kè wa Dariyis non l te voye Danyèl nan fòse lyon an e pa tout kè wa a non li te voye 3 jèn ebre yo nan founèz la paske nèg sa yo se son de nèg save nèg ki li zetwal nèg ki konn etidye. E pa kòman pou lal voye nèg sa yo nan founèz sa se yo di yo pap adore lè dye Baal. Èske w konprann? Gade gwosè rale biblik Tizo mesye. Granmoun, granmoun pa enkrimine yon nèg kòmsi m ta di w wè kap fè yon bagay. Ou konprann ou pa konn sitiyasyon l, ou pa konn pwoblèm l, ou pa konn mizè l. Mwen menm nèg sa yo mwen di avè yo anpil pou m te fòme yo, m di mesye. Si nap bat on pèp fòn bal manje kite sendomeng pase ase sezi kamyon yo men poutèt sa kay mwen boule ay nèg wè wè nèg yo kidnape 3 moun mwen la m pa gen cho mwen menm mwen pou peyim nan la twòp moun mouri men mwen pou peyim nan la bon tout bon tout rès moun yo mèt mouri m pa gen pwoblèm men sèl sa m konnen m sove tèt mwen mal sendomeng lè map desann map desann a tout ti kras paske plan nan menm m bezwen cheval dominiken sèlman mwen menm yon mwen te mete yo yon chèf e mwen te mete yo yon wa paske mwen te pran lamò a gaspiyay m te fè yo fè 15 sèl. Sa vle di, Men Zo, olye w t al Santo Domingo, poukisa w pa t ede lapolis? Kòmsi ou te rantre an kontak ak lapolis pou ede yo jere, pran baz la. Ou konn sa k fè m pa t ap ede lapolis, lapolis visye. Lè m ap pase a Zo e Kim nan, lè m ap pase a Zo e Kim nan sou wout la, ki gen 6 manch long ladan l, olye pou yo ta sere m pou yo pran m, yo oblije di m avouzwat m pa bezwen lapolis Kwadèboukè menm, m pa bezwen yon seri de ladan l. Nou tande? E nèg sa yo visye yo ye. W ap pase a Zo e Kim, w ap pase a Zo e Kon nan, yo te wè zam nan ladan? Zo e Ken djòl kraze a, di yo Zo e Ken djòl kraze a. Yo gen blan djòl kraze a, di yo sa. Yo wè zam nan ladan, Zo? Gad on tenten, on chèf mwen ye granmoun, jwèt zam mwen pa ka pale yo non. Teriel Temis m salye w. Lapolis wè l epi yo di w avouzan chèf la? Ah ah, gad on rans. Anben, granmoun bon si yo kanpe, yo pap met pitit yo lekòl, yo pap tounen lakay yo. E sou k ap pale avè w la wi. Afè w tande lanmò, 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 lanmò. Bon anvan m vin Sendomeng m lage lanmò a de zong li. Djab la m te pran. Wè mwen fin e e pa vòlè e ak kòb mwen vin Sendomeng. Mwen e pa sove m sove non. Moto a ke wè ke kote m kouche a m antre nan tè moto vin pran m devan pòt mwen resi. E menm gaspiyay m te di m pral nan djab m pral fè 3 jou nan djab. M te al Sendomeng pou m te vin api Sendomeng epi m te fout kraze 400 mawozo plat. Men nèg m al jwenn nan nèg la manke langaj. Nèg la manke fò. Paske mwen menm jis kounya la, yo fè nèg yo boule kay mwen menm. Ou met gaspiyay la mwen nan pwoblèm. Bon nèg yo pa banm dòmi lakay yo pou sa. Paske yo konn ki bèt mwen ye. Yo pa banm dòmi lakay yo. Cheri. Mwen menm janm ye a mwen silvouplè. Sa pale a madanm ni la. La timoun yo. Kounya la baz mwen. Kisa met lanmò nan pwoblèm. Yo met gaspiyay nan pwoblèm bon nèg yo pa banm dòmi. Yo konn ki bèt mwen. Pa nèg yo konn jadan wo nan menm. Yo konn ti basen nan menm. Yo konn boje nan menm. Yo konn bra lejè nan menm. Yo konn kousa nan menm. Yo konn tout zòn nan nan menm. Kòman ou vle pou al boule kay mwen? Ou pa sou. Mwen yo nan pwoblèm kote l ye pase m konnen m pa pè l. Ou pa sou tèren an, kounya nèg sa yo yo ka soudwaye lòt nèg ki baz ou yo epi dikou yo pran tout teritwa. Non monchè pa gen pran teritwa, e nèg la e nèg pa ban mwen natif natal mwen, nèg di m son natif natal mwen ye. M konn tout ti tou a. Ke manje a mwen konn lè tout sòlda m ap dòmi e mwen k te mete yo sou pòs lè m pral lesis la. Lè yo pa vle ale m ale priyè m epi m fè yon lapli tonbe m fè yo antre tèt yo epi m sòti san zam. Chofè moto t pral avè m nan di chèf o! Ou gen kòtèj ou kòman ou fè ap pati san kòtèj li te Bondye t mete m deyò pa gen anyen m ka pè. Men sa vle di sa sa vle di aktyèlman la baz 400 mawozo divize. Baz 400 mawozo pa divize egzakteman malele 7 yo yo met la monchè. Li ba li ba li li ba li galil zoeken an te dezame lanmò a pase lanmò sousou lanmò ye. Ou konn sa m di w la mwen menm lanmò pa tap chèf ankò. Ayiti lanmò pè lanmò pè yo anpil granmoun. Sa vle di kot yonyon ye nan prizon an la? Ou konn sak fèm kite baz la? Ou konn sak fèm kite baz la? E paske yonyon depi w di l touye touye, li di w rache rache. Yonyon ofri m ke l ka voye 2 dominiken pete tèt mwen Sendomeng. Mwen mwen m te yon mantikan pou chen. Yon mantikan pou chen sou si 2 dominiken te ka pete tèt mwen depòte a lè l te pase 2 foul galil sou mwen m ta mouri. E valè valè maji lanmò ak gaspiyay epi ti zeve si yo te ka touye m eh! Baz son nèg m te renmen wi granmoun misye fèm rayil ou konn kijan misye fèm rayil mwen t met misye wa wi granmoun. An palan de lanmò 100 jou wi. Non monchè yon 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 an palan de yon yon. Men èske misye èske èske ou panse misye èske ou panse misye miltimiliyonè vre jan l di l nan voice lan? Granmoun mwen menm Sak fè mwen menm yoyo m gen pou m vin jwenn li an pèsòn nan prizon an m fout li 400 o. E fanm lapolis kanmenm. Ou konn sak fè sa? Ou konn sak fè sa? Ou konn sak fè sa? Paske lè Songama tap bay pwoblèm. Lè sa yoyo lamò pat ka ba yoyo soli yo lamò pat zanmi yoyo a gaspiyay nèg chak nèg sa yo te gen valiz kòb nan do yo. Chak lè sa w te gon valiz kòb nan do yo, lè w wè la e son gaman t ap bay pwoblèm, lè l ap vann tè, l ap pot lajan yo ba lamò an gaspiyay, lè sa e ti chen dèyè manman m te ye nan baz la. M pa t ko gen pren. Wè l ap pale de wi li gen pren, li gen pren, lamò te twonpe w. Afè bay vye chango avèk avèk vye djab ou te al achte gran bravo 10,000 dola. Mwen m wè pa m yo chak chak pa m yo prèske koute m 1 milyon dola, te twonpe w zanmi m. Tande baz. Mwen di w grenn bagay granmoun. Ou wè afè ba yo afè ba yo yap di milyonè a. E sak fè ou wè avan yo kanpe nan figi m wè mo milyonè sa e poutèt sa m pran radyo. Yon yo pa ka di mi milyonè pandan se tan mwen m meto milyonè. M ba yon yon, Yo di m pou m ba yon solisyon avèk Son Gaman. Tande granmoun. Yo m rayi w amò menn. M rayi w amò. E pa gen 5 pou fè m zanmi w. Afè bay m kouzon lan. Detwonpe w, m pa kouzon ankò. Paske lè w wè Mari avèk frè l yo te vin wè Jezi, frè l yo te di, Mèt, men manman w ak papa w vin wè w wi. Jezi te di yo, Detwonpe nou, moun ki frè m, manman m, papa m, e moun ki fè volonte m la, ki tande pawòl la e ki aplike l. Mesye, gade, gade, gade yon seri de rale, gade yon seri de rale biblik piti ap fè la, mesye. Kounya la granmoun, e misye di m pou m ba l yon solisyon avè Sonn, paske Sonn di lè nou moute lari a e Chiko n al dèyè, Sonn frekan anpil. E lè ke l te pran ti byè glase, l te pran Ronald ki pa mare figi l la, e lè ke l te pran gaspiyay, li te pran Ronald nèg sa yo te pè Kote Ronald vrèman? Yo di m Ronald te gen pwoblèm nan pye. Kote misye vrèman? Ah misye la manti, Ronald pa gon mèt nan pye. E mwen menm ki te gen pwoblèm nan pye a, e mwen menm ki t al goumen a depòte a pye m te kase. Kounya la m jèn ti gason, m ap kouri nan tout peyi a. Kiyès ki jere pye a pou ou? Mwen menm, mwen m te al lopital. M te al lopital, nan gwo lopital, bagay serye. Paske ou konnen mwen, mwen m son nèg ki pa fèt ak Tande, lè w di w al nan lopital bagay serye, sa vle di Santo Domingo, w al lopital Sendomeng? Non monchè, m al lopital Ayiti granmoun. Paske m son ti nèg ki saj anpil granmoun. E ti chemiz ki sou mwen wi. Depi w rive yo pran swen w, pèsòn pa rekonèt ou non. Non men se chemiz ki sou mwen, non, m pa fè tatou, m pa pèse zòrèy, m pa yon figi di, sèlman kriminalite a nan kè m. Papa vle di w, ou klè, ou klè ke w se yon kriminèl wi. Oh! E kounya m kite kriminèl pandan m ap pale avè w la paske m gon bòs k ap jere m. Ou gon bòs k ap jere w aktyèlman la a? Ya e sa m te mande Bondye pou m te kite vòlè. Pou te jwenn yon bòs. Paske papa m pa vòlè, paske papa m pa vòlè, manman m pa vòlè, se pou vòlè m te ye, m te eritye pa la ras. M dakò, m dakò avè w. Aktyèlman la ou gon bòs k ap jere w la. Yon bòs ayisyen oubyen yon bòs dominiken? M pa pran pa ayisyen menm, ayisyen twò je chèch. Men bòs dominiken sa ki poukisa l oblije ap jere w san ti nèg nwa w ye? Paske m esplike l mizè m, m esplike l pwoblèm mwen, m vle kite sa. Oh ok. Misye pa bon kè l gen epi li tou jere bagay yo. Epi misye wè tou m son nèg ki konn bib mwen byen tou, li renmen tande lè m ap fè rale biblik avè l, paske misye prèske prèske chak jou. Men ki lang ou fè rale biblik sa yo la? Nan fransè oubyen an kreyòl ou fè rale yo oubyen an espanyòl? E m rale l an kreyòl epi m gon entèprèt k ap tradui ba yo epi yo met moun sa yo atè plat san chèz tèlman pawòl yo dous. Men yo menm se kretyen yo ye yo menm. Monchè, e pandan m ap pale avè w la la mwen menm mwen m pa kretyen. Men pawòl Bondye a, tout payen dwe tande l. Ok. Ok. Paske si nèg yo te mache sou liy lapawòl Bondye peyi a pa t ap tonbe nan jan l tonbe a la paske ou sonje lè wa a te fè rèv lan, li te pran tout divinò, li te pran tout gran save pou l te al tiye. Li te pran tout divinò, tout gran save, tout nèg ki lize ka pou l al tiye nan peyi Lejip. Lè ke li di l pa ka gen palè wayal sa, li pa ka gen tout peyi sa ki gen bèl lekòl, pil manje, epi pou l fè yon rèv, li wè 7 vach gra ki kanpe bò larivyè k ap manje zèb, zèb fre. Epi lè l parèt nan gran savann nan, nan menm rèv la ankò, l wè 7 vach mèg ki kanpe nan gran savann k ap manje zèb chèch, epi pa gon divinò, pa gon moun ki te ka ba l rèv sa a. E pa gon kras moun nan peyi a te ka ba l rèv sa a. Lè ke l te pran tout moun nan peyi a pou l al touye, e l te gon rapwoche l ki te parèt, te di, Mon wa, pa tiye moun yo non. Paske gen yon ti piti ki te nan prizon ansanm avè m ki rele Jozèf. Mwen te fè yon rèv, e pa t gen okenn prizonye ki te ka fè m konprann rèv sa a. Men li menm, m panse wi si l vin la, l a fè w konprann rèv la. E la nan Ezayi 61, e Ezayi t ap di konsa, e di prizonye yo yo libere espirityèlman, e moun ki nan legliz ki an kaptif anba men movèzespri, fizikman, prizonye e ki pa ka viv byen, men prizonye lavil yo, e nou poko ap lage yo konsa non, paske rezon, paske yo ensanse, yo pral vin kraze peyi a, ke peyi a kanpe sou yon bèl pant, e gon bon prezidan ki konn sa yo rele prezidan, ki ba yo manje byen, ki ba yo bwè byen, epi konprann pou peyi a kanpe sou bèl pant. La, Joseph parèt. M felisite w lè w te nan seminè pou kesyon teyoloji an, sou kesyon labib, ou pa t anba ban, paske tout istwa yo rete nan tèt ou, m felisite w. M ap poze w yon kesyon, m ap poze w yon kesyon la, èske tout bon vre, èske Yonyon se milyonè vre? Ok, ebyen e la m pral rive avè w la wi. La Joseph vini, Joseph defini rèv la, li di yon mo a w ap viv nan 7 lane gra. Men gen 7 lane mèg ki pral vini, Ranfòse dènpo yo, grandi dènpo yo epi pou seplare nèg la, pa tiye pèp la. Bon, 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 si Teriel Henry ta fè yon rèv konsa, kisa l ap met nan dènpo pou Ayiti? Tankou m ki vin fè n konprann rèv la. Non, y ap di w ke ou se yon bandi epi yo va kwè ke se ou menm ki ta ka vin pale. Non monchè, pa gade moun pou laparans, paske David li menm, se yon ti bandi David te, yon ti nèg sal avèk fistibal nan, fistibal nan men. Donk David konn tire fistibal la nan je a, gen moun ki pral pase pral pran dlo fistibal la konn pran yo bò tèt yo konn tonbe tou. David se yon bandi l te ye, se li menm ki te vin bay lapè avèk pèp Izrayèl. Lè sa pa t gen Galil nou genyen jounen jodi a. Non, lè sa a, fistibal la te plis ke yon Galil. Paske, gade kòman l te, gade kòman l te antre nan kalbas tèt Golyat. W ap gade, oke, la, Moyiz ki t al sove pèp Izrayèl la, èske l pa t touye yon Ejipsyen? Wi. Kiyès Bondye te al bay revelasyon an Madyan, kay Jetwo, papa sou Farawon l te fè de pitit avè l la, Moyiz? E sa k fè lè Moyiz te di, Bondye. Sa vle di yon chèf, sa vle di yon chèf gang ki konn Labib li byen konsa a? Lè Moyiz di, Non, m pa prale, mèt la di, Non, moun k ap chache touye w mouri deja. E sa k fè m gen pou m m gen pou m tounen nan peyi m la, mwen avè epi yon tout nèg sa yo gen pou mouri. Epi lè sa m ap retounen. Ann pale kounye a sou kesyon de Yonyon milyonè la. Èske misye Yonyon milyonè vre. Èske l milyonè an ayisyen oubyen l milyonè an US? M pral di w byen klè, wi Yonyon. Lè ke m te al pran Sonn, Sonn te gen 50 kawo tè. 50 kawo tè Sonn te genyen nan Gaman, nan tout zòn sa yo. Yo te di m konsa, m konn ti byen klase konn al manje kay Sonn, konn al konn al manje ka Sonn Lamò, konn al manje ka Sonn a gaspiyay. Men ou menm m konnen ou pa janm konn manje kras anbèg anba bouch pèsonn e koze mouye. M konnen w s on nèg sensè. Enben ban m solisyon a Sonn. Premye fwa m al jwe Sonn nan epi Onal pèdi m nan bra. M di Onal si w wè ou fè Sonn bare m nan bra l fè pa l sou mwen mwen menm m ap fizye w. Onal sot dè moto al lage kò l atè paske m ap touye l vre m t ap touye l vre. Lè rele yon yon l di yon yon bon m on solisyon. Li di yon yon bon m on solisyon yon di w mèt moute fè chèlè pa ka touye w vre non mèt ale. La mwen menm nan demen maten m ale pran Sonn pot Sonn ba lamò. Lè sa sòlda m te ye. La yo yo vann la santyèm tè yo t ap vann 20 mil dola. Yo yo vann yo yo di m li t ap bon m nan tè yo yo pa bon mwen. Men sa k mouri, sa k mouri kite tè sa yo pou yonyon? Sa k mouri kite tè sa yo pou yonyon? Mwen pa moun nan peyi jourem dola wi mwen men pou sa m sòti pou m goumen wi pase mwen mwen lè ke mwen menm Reponn mwen bro, men sa m poze w, men sa men sa m bezwen konprann, men m bezwen konnen kiyès ki mouri kite tè sa yo pou yonyon? Konsa l leve l gen tout tè sa yo? Granmoun e konsa nou fè l nan komin nan. Mwen menm mwen m pat konn mwen menm mwen fè l konsa wi men an kachèt yonyon pap kite w pran tè l e tout tè pou yonyon nan komin nan. Rezon ki fè m di w sa zanmi m pase mwen menm sa k fè m rayi yonyon pandan yonyon kanpe nan figi m li di l milyonè m ta sipoze milyonè tou. Dèske yonyon di m li milyonè pandan se mwen k mete l milyonè a sonn avèk 50 kawo tè a pou 25 milyon dola epi yonyon pa bon m yon 2 milyon yon 3 milyon dola l kanpe nan figi m li di l milyonè m pran radyo. Pou m di yo yon tè twonpo, tè sa yo pa pou ou. Tè vòlè yo ye. Sa vle di, nou moute, tankou nou moute sou tè moun nan, nèg ke pran yo konsa epi nou vann yo a politisyen. Jamè monchè, tout tout moun vin achte nèt. An, sa vle di nou leve, nou pran tè, nou pa bezwen konnen mèt li, si e pou leta, si e pou on lòt fami, nou anneke pran l, aprè sa nou vann li a tout moun. Frè mwen pral diw byen ou wè Gedeon Gedeon pa ka fè m ou mèt. Ki Gedeon? Gedeon pa ka fè m ou mèt. Ou wè ou wè ou wè ou wè ou wè ou wè pakè kwadèboukè a? Ki Gedeon? Yo pa ka fè m ou mèt. Mesye tonnè boule m avèk on baton zaka. M ap konbat nou tout avèk on manchèt. Manchèt mwen epe. Nou konnen mwen menm afè kannal divan, afè lòt nèg, afè kannal divan, afè lòt nèg. Nou konnen mwen yo yo konnen m pi rèd pase tout nèg sa yo nèt. Ki kiyès? Nèg yo nik pran tè yo, pale ta kwadèboukè ladann epi fè pèp. De ki Gedeon? De ki Gedeon wap pale? Ki Gedeon? Gedeon yon nèg ki rele Gedeon nan kwadèboukè. Ok, sa misye ye? Sa misye ye? Bon ta sanble misye ginlè, ant misye ginlè son avoka, pase mwen menm gen de vòlè m pa fè fas kare avè yo granmoun, pase mwen men lajan. Se misye k vann tè yo? Se misye, se misye k achte tè yo oubyen se misye k vann yo pou yonyon? Non monchè, li fè kontak ba nèg yo papye menm, bon papye. Nou tande? Misye misye rele Gedeon, misye rele Gedeon kisa? Monchè, ou konnen, ou konnen gen kèk, ou konnen misye sof rele Gedeon, paske fò ta gen bon non vòlè sa vre wi. Paske rezon ki fè m di w sa, paske m gen yon nèg ki rele Wanick menn, misye vin nan Sendomeng. Te tout tè Wanick yo pou Wanick yo ye menn. Wanick chak lè l konn vann tè, Wanick bon konn konn yon 15 mil dola. M konn dakò, m konn alèz. Dèske yon yon konnen misye ap fè wòf avè l. Kwake mwen t ba yon yon micho wi menn, nan men pa ka mouri, nan men Reginald, nan men Ayibre, bon Ayibre a, mesye a ebre. Frè m, pandan m nan bagay sa, pandan nan 2 zan, tande papa, 3 mò m fè, tande frè m, m pa fè anpil mò. 3 mò m fè te Brunel. 3 mò, 3 mò sèlman w fè. 3 mò sa yo, 3 inosan oubyen 3 nèg ki t ap bat kò yo? Non monchè, 3 nèg, jou, mwen menm, jou mwen m ta konnen m touye inosan e pou m mouri. M pral di w 3 mò sa kòman l ye, m pral di w li byen, e pou m fout lave dosye m menm, pou m fout pale. M pral di w byen frè m, pase pa afè bay dosye vòlè, m pa nan dosye sa ankò. Kon, Brunel, gwo malfektè nan mijo a, yon te fè 5 an l t ap chache l, li pa t ka jwenn. Kòman malfektè sa rele? Li t ap pede manje fanmi. Li t ap pede manje fanmi l. Yon te voye m, yon te voye m avèk yon lòt sòlda m te gen ki rele Max. E nou menm nou te pran misye pot ba lanmò nan men. Konprann sa m di w la, dèyè ti gagè a m te al pran misye bò pon Bèto a. Ayibre a li menm li t ap pede vòlò blòk moun Micho, pede vòlò blòk moun Micho. Moun Micho ka di w sa byen, mwen m ale m fout Ayibre 2 bal kadach, m ouvè lestomak li. Apre sa avèk Sonn, Sonn t ap pede mare moun gaman, met bwè dlo nan rigòl dlo sal, m te al pran Sonn. Apre sa dezòmè lè m parèt sou lari a. Apre sa dezòmè lè m parèt sou lari a mwen menm mwen m pran bèl prive m antre. M pa t konn pran machin Sendomeng jamè. E lè m wè nèg yo nan antre pran machin Sendomeng manje Kwadèboukè, mamit diri ap vann 80, 90 dola m fout kite peyi a mwen m pase. Akò yo te pase avè m premye fevriye a m pa t dakò e poutèt sa m pati. Li te di m konsa pral fè yon masak Kwadè, 68 jou apre lè m ale bagay sa yo tonbe. Se pa sa k t ap fout fize sòlda yo pou li grenn pa grenn. Paske lè w wè ou bezwen kòb e kòb w al pran, e kòb w al pran, fouye moun yo pran kòb la lage l ale. Afè fouye moun nan pran kòb la fini tou sak touye la nèg yo pran chofè yo nèg yo pran chofè kamyon avan nèg yo nèg yo fiziyel yo met yo met dife sou kamyon poukisa mwen menm e vòlè m ye toujou m konnen vòlè e gwo vòlè kap pale avèw la men m konn kijan pou m vòlè mwen menm paske mwen m konnen nan Sa vle di, sa vle di, sa vle di la, sa vle di la map pale avèk non sèlman on kidnapè, map pale avèk on vòlè, sèl on vyolè m pa pale, sèl vyòl ou pa fè, ou pa vyole fanm. Non, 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 nou pa vyole fanm. M pral di w byen, afè kidnapè a, m pral di w kòman kidnapè a fèt, w ap tande? Ou wè mwen menm, mwen m te jis yon bòs. Ou wè apre lè m te fin malad la, e apre lè m vin malad la, mwen jwenn afè kidnapè sa ke m te moute sou sistèm nan yo te manke fizye m. Sa k fè sa m te al fè bon manje pot ba moun yo anndan. M pa t gen plas pou m te fè bon manje pote bay Manni G. Manni G, yon atis. Ya, Manni G. Bon, ki moun pou Manni G? Manni G, èske e kòb nou pran pou n lage Manni G atis la? Non monchè, kòb, kòb menm Manni G bay mwen se pa sa, m pa fè tout tan sa anndan. Men Manni G fè tout tan sa anndan, lè m ale, lè Manni G ale a, m te toujou twazyèm chèf li men m te sou sanksyon paske m te pote yon diri avèk vyann bèf ba li. Li pa t gen, m pa t gen dwa pou m te fè bagay sa paske m pa t konn sistèm nan. Ou konnen m te fè 7 7 mwa malad. E pandan m vini, m te, e pa 7 7 mwa malad non, m te fè 7 mwa ap pran swen paske m pa t vle vin lakay mwen pou m pa t ap mache sou de pye m. Ou pa konprann? Paske pye w te kraze, ou te pye w te kase. Yeah, kounye a la granmoun, lè m rive m jwenn mannidji anndan, m wè s on nèg, on atis, m wè nèg sa si m pran swen l m ap ba l bon ti manje lè l ale, lè l al aletranje, li ka, li ka sponsor m fè m kite bagay sa paske m konn pouki m te antre ladann e pou grangou. E sa ke m di w, wè mannidji kriminèl anpil, misye wè m vin anndan, li wè nèg ap rake zam sou mwen, di o wi. O wi poukisa ou konprann m fè sa poukisa o wi m te pran kòb poukisa m te sesi manti wi Azouken fon konplo la lanmò fon konplo la dèske yo wè map fè moun yo viv anndan an Bondye fè touye m men Bondye kanpe pèp la kanpe yo di jamè e yo pa ka touye m non granmoun non lè vre wè lè yo di lanmò fizye fè chèlè lanmò pete kou wi non m tounen yon djab devan lanmò monchè lè m tande yo pran telefòn nan di lanmò fizye fè chèlè o. Rapid vit. M tounen Sa vle di, Yonyon, pandan l nan prizon an, l ap bay lòd tiye moun pou li? Ah leta chyen sa yo, leta kaka sa yo, yo gen 4 telefòn anndan wi zanmi. 4 telefòn nan men Yonyon, lapolis ki ba l ki ba l sèvi avè yo? Anba seramik yo, bann chyen yo. Mwen depi w di m depi w di m ke lapolis kwaze avè w a pil galil nan machin zorekon w epi yo di w kòman. Non, on M 30 m te gen nan men m. M 30, a wè M 30 m te konn se. Èske w wè lapolis wè l vrèman? Gad on tenten mesye. Lè yo wè l sa. Ey, ey, talè, talè, tankou ti bagay yo met sou wout Granti a la epi yo fè, epi zanmi kòlèg yo, zanmi kòlèg patnè anndan. Talè a kòlèg rele m la, kòlèg di m konsa w wi. Li pral met dife sou papa m bagay sa yo. Li pral voye yon vwòs ankò. Yo di m voye yon vwòs ba bòs li yon yon. M di kòlèg e koko a tou wa m santi bon menm ou tou santi di. Avan yo moun yo yon fwa pede fouye ti machann pede fouye ti moun sou wout la. M di kòlèg son bòs mwen ye pandan m vini la ou rekonèt mwen. Ou pa wè chita m chita moun ap kouri mache nan tout peyi a e yo menm k ap kidnape moun. m just chita regle lajan sa chak samdi. M ap ba w ti lajan pou bwè ji. Kounya la, kounya la, kounya mwen ap ban m presyon, di yo wi, ou ka boule papa m, ou ka boule manman m. M di kòlèg boule yo non. Tizo. M di kòlèg wè mwen menm, madanm mwen nan men m, pitit mwen nan men m, so m pa gen pwoblèm. Depi w boule manman m, kòm nou boule kay mwen, nou boule kay mwen, nou vòlò lajan m, nou pran tout 22 pit 50 40 dola ameriken m. A dyaspora voye bon mwen. M di misye, ou wè kay sa e dyaspora k te fè l bon mwen. Dyaspora lè nou vòlò tè yo, epi antanke chèf m defann yo, yo fè kay la bon mwen. M di e pa, m di konsa lajan baz la lè ke pewòl mwen fè, yo yon bon 25 mil dola, yon bon 15 mil, yon bon 10 mil dola. Bon m gentan, m gentan achte kokayin pou semèn ba nèg yo pandan li menm. Bon pandan m ap vin la, Jean Paul Morvans, m, ey, bon m kite 50 mil dola, e li pa ka peye kokayin non granmoun. Nan zòn nan, e m dwe. Tankou, a vle di, 50 mil dola pou nèg fimen sèlman? Pa semèn m ap, pa semèn m ap ba nèg fimen sa menn. Wi bon e chèf mwen ye. M sezi. Y ap veye mwen, y ap ban m sekirite chak swa pou achte fimen. Fòk ou ba yo. Men, non m te anplwaye yon sistèm tou. Paske depi lè ameriken yo granmoun, m te fè 59 jou m pa dòmi paske yo sispèk lanmò kriminèl a gaspiyay, yo bèzen bat timoun yo. Lè w wè timoun yo, konprann, lè moun yo ap preche levanjil, pase gen yon chèf misyon pa t pè moun menm, li di lanmò vòlò e, vòlò e, ou pran machin mwen, ou pran sesi, ou pran sela, vòlò e. M ap pale avè w menm, bon m ta fout fè 3 jou ap pale avè w, eskize si m di fout, eskize lemonn si m di fout, pase. Chèf, nèg yo te, misyonè yo wi, chèf la te di lanmò devan lanmò, li di l se yon vòlè l ye. Ou pa, misye bon misyonè yo kanpe devan la di lanmò yo vòlò ye, ou vin la, ou pran machin mwen, ou pran kòb mwen, ou pran m ankò men sou lou sere m. Lè lanmò bezwen bat moun yo, e mwen menm, lè yo bezwen ba misyonè yo mango manje, e mwen menm, chak semèn bay 5000 dola, e pou al fè makèt pou yo. Pou mwen menm, pou mwen menm pou m al Ozetazini, la li mande pou misyonè. M di men mwen, ki te di w kwè nan Bondye Sadrak, Mechak avèk Abèdnego prale a. A y ale vre. Yo pa gen kòb, malere yo ye menm. Ou te di yo, ou te di yo, ou te, kisa w te di yo? Kwè nan Bondye Sadrak, Mechak avèk Abèdnego, nou pa gen kòb, nou prale. Chak lè m ale m di yo sa an kachèt. Yo te ban m yon ti kanè. Yo te ban m yon ti kanè biblik. M te pran ti kanè a, lè m rive lakay mwen avè l, m te ba madanm mwen kenbe l. Sou 59 jou yo prale a, dòmi pran m. A e si m ap veye nou, m ap ba nou manje. Yo pa ka pral fè m sibi pou n ale pandan de je m klè. Ameriken yo fè m al dòmi. Yo priye m mwen, yo fè m al dòmi, epi Ameriken yo ale sou lanmò a gaspiyay, yo sove. Epi tou, yon li menm kase de nèg sa yo, epi mwen li mete m chèf. Ay, se apati de la ou te vin chèf baz 400 Mawozo. Pale non, pale non, m ap pale a lemond. Lanmò, gaspiyay nou di mawon, m pa mawon. Pou m ap vin jwenn nou toujou. M ap vin jwenn nou, paske pou nou bay Sendomeng souf. M bezwen 30 kamyon wòch. M bezwen 30 kamyon wòch pou m mete nan 30 antre nou konn vòlò machin yo. Pou mwen, si e pa fouye n ap vin fouye moun, si nou ka antre nan, si nou ka pran kamyonèt pou n ap fè moun peye 20 mil, 30 mil dola. M te ladan l tou, men m denonse. E pou n repanti, gen moun ki konvèti. Si nou bezwen manje, mande pèp la manje. Si nou bezwen manje, m pral pale avèk Luis Abinader, m ap fè l voye manje ba nou. M ap fè l voye ji ba nou. M gen kòb, m ap ba nou manje. M ap ba nou bwè, men pa pèp la souf Sa vle di la, aktyèlman la, aktyèlman la Tizo, ou menm ou gen kòb pou viv. Ou pa gen pwoblèm la aktyèlman. Kòm yo di konsa o wi. M gon zanmi m k al mete m nan yon vye kay, Jimani. M ta renmen fè foto anndan kay mwen mesye pou moutre yo yon kay meble pou 200, pou 400 mil pèso ki est egal avèk 200 mil dola ayisyen pou m ta moutre yo yon kote l ap dòmi avèk kote m ap dòmi an kisa k pi alèz. Yeah, yeah, yeah. E mwen k milyonè. Paske sa k fè m di milyonè, paske lavi m anpè. Yeah, ou pa milyonè, ou pa milyonè nan prizon, ou menm ou milyonè nan lari, ou ka al nan pak a pitit ou aktyèlman la? Wi, men e sa k yon bon milyonè granmoun. Ok. W ap viv byen lavi w anpè epi w ap manje, w ap bwè. M pa gon goud non men avèk jan m ap viv la granmoun, avèk jan m ap viv m konn al nan tiyo, m konn ap pese djòl mwen nan rigòl m ap bwè dlo. Avèk yon ti bouton m peze dlo tonbe sa son pakèt afè. Bon ok kounya an nou kòrèk an nou ede peyi a aktyèlman la pa zo an nou ede peyi a èske baz 400 mawozo gen anpil polisye kap travay avèl? Tonnè boulem verite nèg kap vin ranje zam yo ti vòlè yo ye. Polisye yo ye? Wi polisye oh èn ka ranje zam pil polisye ap vin ranje zam. Ranje zam yo depi zam yo gon ti fot men zam mwen m pat janm ba vòlè sa yo ranjel pase mwen m toujou gen W 40 m toujou gen lwil kokoye pase lanmò toujou ap veyem poul met poud nan zam mwen an mwen. Men peyi a, wi. Zam pa w lan men ou pa t janm bay nèg. Sa vle di, nèg ap soti nan komisarya vin ranje zam pou Lanmò 100 jou kòrèkteman. Tonnè kraze m, yo pa ka fè m anyen, yo pa ka fè m anyen, bon si yo kare m anlè m ap pase, yo kare m atè m ap pase, e m ret miray la, e m ret TT a, TT cheri jounalis dènye tan, ou menm John Colon, e non k ap travay. TTL. Ou voye salye TT wi la. Oh, ki jan m fè pa salye TT a? Paske nèg yo. TT jounalis dènye tan, jounalis dènye tan, pase Jezi Kris te di depi l wè yon nasyon leve kont yon nasyon, li nan. E pwofesi Joel 2 a akonpli, ou pa wè gratèl ap manje kriminèl. Sa vle di malgre menas, malgre menas nèg baz 400 mawozo tap fè TT, ou menm ou pa gen pwoblèm a TT? TT boul grenn mwen, lè map tande l nan machin mwen, paske misye pale verite, misye gen atè a plant nan menl, e sak fè menn, TT ta sipoze, TT menn, TT tout, tout ti zòn nèt. Ta sipoze gen nimewo TT. Lay, an kachèt, rele TT men sak fèt nan zòn. Klè. Zòn nan men. Sa vle di. Fòk ta gon bon prezidan. Sa vle di TT, TT malgre menas, malgre menas lanmò 100 jou tap fè TT, e, TT se ede TT ap ede peyi a. TT, lanmò pa ka rive kote w ye a non papa. Klè. Sa. Kras, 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 e mwen k te ka rive. Lè w di TT se boul grenn ou, sa vle di ou pa menm konn TT menm. Se travay TT a ou aplodi kòm Ayisyen. Pawòl la, pawòl li yo m ap tande, pawòl li yo m ap tande zanmi m. Bon bagay. Pawòl li yo fè m ri wi. E m pa tande TT 3 fra non. Baz la entèdi pou nèg tande TT. Baz la entèdi pou nèg tande TT. Pa dakò nan sa map di a la menm. Pase rezon yo santi ke yo santi ke ou konprann bagay sa e pa bagay pou m fè. Se rete map ede w peyi. Pase ou pa wè lè yon pwofèt Ezayi kanpe lap pale, lè yon pwofèt yo kanpe yap pale yo prè pou yo mouri. Ou pa wè kisa pwofèt la ki te di kisa Jan Batis te di. M renmen, m renmen lè w fè. Pa gen dwa pou pran madanm frè w. M renmen lè w fè rale. M renmen lè w fè rale biblik yo pou w ka pli eksplisit, sètadi ou vin a egzanp sa yo. E an nou fon ti kanpe, an nou fon ti kanpe sou rale biblik yo, paske sa n ap di a li enpòtan, menm si ou bezwen vin a kèk egzanp sou kesyon labib ki pou pwouve sa k ap pase jounen jodi a. E la vle di, tout sa k ap pase jounen jodi a, labib, sa vle di labib te di tout sa k ap fèt yo la deja. Ann ale nan lòt sans. Kounye a, an nou klè, an nou klè, an nou ede peyi a. Èske gen politis, èske gen politisyen ki gen relasyon etwat, ki gen relasyon dirèk avèk dèzòm o nivo de baz 400 Mawozo? Sa k vin a zam yo? Politisyen oubyen antreprenè? Non, politisyen yo, m gade m wè. Non, sa vle di, m gade m wè. Sa k vin a zam yo granmoun? Non ka al achte zam, nèg sa yo ka al achte zam kote yo ye a? Kote yo ye a yo ka al achte zam? Èske zam yo vini nan machin ofisyèl oubyen nan machin sèvis de leta? Zam yo vin depi Kwadèboukè, yo vin nan ti machin prive men machin ofisyèl yo kanpe nan wout. Ok, ok, ok. Men ki enterè nèg yo genyen pou yo bay zam nan? Èske kidnapin yo, lanmò gen gon pati pou l voye bay politisyen yo? Lanmò pa nan bagay sa yo, lanmò kokorat lanmò, e bra lanmò te konn ap koupe, avan e la lanmò moun wi menn. Ann pale de yon yon pito ki dim konsa wi tanpri fòm te pran sendomeng nan. Men yon tande yon yon di l klè, yon yon di li menm li fè deal avèk politisyen nan voice li. Sa vle di kèlke pa lè kòb la gon gen gon moun ki pou vin chèche kòb la nan men lanmò 100 jou menm? Ou fini natirèlman. Nan menm tou monchè wap fè la nan menm tou. Ah monchè gade non an nou ede peyi a non an nou ede peyi a aktyèlman la ou nan peyi tankou Canada ou gen nèg ki ka vin fè w mèd dayè w di w pa sèvi avèk ayisyen kote w ye a. Ayisyen menm bon dayè kote m ye a pa gen ah tout moun sèvi yo pa pale kreyòl menm epi kote m ye a pa gen ti bèt ki ka vin kaka la anvan w rive la M pap baw manti fok gen 5 dola. E mwen kotem ye a la m pa gon m pa gon m pa gon bout kat sendomeng mèsi anpil m damou sendomeng dam mwen sendomeng te quiero mi amor. Ou fin pale. Ou wè kote w ye a ou pa menm bezwen pale anpil menm. Pa gen anyen ki ka rive w kote w ye a e kòmsi e Canada w ye zanmi m. Bon ou mèt klè nan sa m di w la. Depi w pa nan depi w pa depi w pa nan Las Americas kot pil ayisyen ye ou tèt frèt. Gade non èske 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 w konnen kèlke politisyen ki konn vin pran bagay pou yonyon? Oh granmoun ti polisye visye yo kon yo t antre drog anndan e kon yo antre lajan yo antre pil pil lajan ameriken yo ap vin fè foto vin dim li milyonè e kwè mwen t fèl genyen yo Bro, e kwè mwen t gade, banm de twa non, banm de twa non polisye a de twa non politisyen ou konnen ki an afak a baz 400 mawozo. Zanmi mwen menm, sensèman, sim konnen m pa dwe pou Bondye flankem on souflèt, m pa konn bagay sa, men nèg nan prizon yo menm, ti polisye visye yo, e yo t fè yon. on kou, ou fè on kou fil estratejik sou mwen la, e ou fè on tounen 90 degre sou mwen la, e Tizo. Non, m di w si m konnen, si ke m ta konnen m pa di w jan m ap pale avè w la epi on zanj sot nan syèl la pou l flanke m on sovè. E pou tout dyab m ap sèvi yo manje m, tou vivan la. Sa vle di lè nèg yo vin pran kòb nan men w, ou pa konn non yo? Oh! Yo pa konn dwa sa non frè. Bon nèg la menm je l li pap kite w wè l, li desann vit li tou zuzu. Menm se chèf ou ye l pa kwè nan ou non, nan nèg li kwè e nèg ki avè l la l kwè. Èske w konn wè, èske w konn wè nèg ki vin dèyè kòb yo abiye? E non, yo pa abiye monchè. Si w abiye yo antre, si w abiye yo antre kafou brenn monchè. Ya met antèn sou mwen, yo vin nan vye machin kraze. Vòlè yo. Men figi yo byen, figi yo byen fre oubyen wè yo laglis lagda? Oh! Nèg gwo vant. Men sa vle di nèg sa yo gen lajan an men nou pa konn wè nèg koulè vin kote nou nèg koulè nèg milat bagay sa yo. Mwen ey mwen di w bagay cheri pa pè ou wè John granmoun mwen vanse avè TT e yon moun menm menm jan avèm yo ye sak fè wè nou wè wè l pa vle kanpe pou peyi a ki fè wè si sanzave sa yo pa ka li fon kou epi yo pati La lap pale a madanm li la. Epi pou yal travay pou yal leve wòch la wi mwen wè mwen. Mwen menm, e ou map mande Dominiken avè avèk pèl mal leve fatra Sendomeng pou bon manje wi. Oh, kijan m pa pale a, tankou peyi sa menm pa tou fon manje peyi a, tankou mwen lè m pran bib mwen map di moun yo kite bouzen kite vèmin. Men sa pwovèb 5 di bwè non sèl di yo, sa vle di legliz la menm. M pa kwè pou m te mouri legliz la. M sonje premye rale m fè sou baz 400 mawozo e towo k rele lanmò 100 jou a te di mesye se nou youn la ki toutè a, on nèg la ret jis Kanada l ap di bagay k ap pase nan mitan nou kote l jwenn li èske e pa nou youn èske w te la lè sa ou te nan baz? M te nan baz men lè sa m te yon ti chen lè manman. Ok ok lè sa èske misye te bay baz la presyon? Kiyès ki te bay presyon? Mesye, lanmò pa ka ba kras nèg presyon non, lanmò son senp travayè menm jan avèm li te ye, yo mete w travay wi. Oh jan lanmò renmen fè gran bri la ap pale anpil la son senp travayè? Lanmò konn pale son vòys yo voye ba pale ou se yon vòys yo voye ba lanmò pou lanmò tande bon kòk yo voye vòys la li paka dil lap di konsa kòman konn di Li gon jan l konn di bra kiyè pa pè frape, ou wè sa son nèg ki t al lekòl li ye. M konprann, m konprann. Men kisa kisa k antre plis kòb nan baz la? Èske e kidnaping oubyen tiye moun? Vòlè machin, kidnaping, touye moun. Vòlè machin? Kidnaping, touye moun. E mwen k ap pale a telefòn mwen. M pa t di w depi aprè m t ap kreye chanèl youtube pou m te met figi m sou youtube pou m t ap di moun. M te fout bay tout antre sòti. Ayè mache kwa mwen renmen kwa m te konn vann kwadèboukè. Lè ke m Sendomeng, m tande mache kwadèboukè a kraze m kriye anpil. Lè ke m Sendomeng mwen m ap manje gwo poul. M ap panse avèk Ayisyen m kriye anpil. E mwen m ap fout goumen pou peyi a jiskobou mwen. M se 30 kamyon kouche tout kanpe nan k ap vòlò machin Sendomeng yo pou yo pase alèz. E pa de ti jèn ki Sendomeng ki sou kamyon. Lè w parèt grandye manje santi. Ki tenten sa? Pa peyi n ap fè. Epi ti jèn. Mwen m pa di w mwen depi m fin chèf m ap pran chèf la m kite peyi a. Anyen w ka fè, yo pa ka fè pou mèt la. Depi lè w antre la m ap monte 65, m ap kraze tèt la avè w a tout gaspiya a 3 zè di maten. Pale la, mwen menm mwen menm mwen m pa di w mwen menm afè bay yo yon di m li milyonè, li menase m nan mwen menm. Mwen menm mwen fòm, mwen menm mwen fòm fè yon konprann li pa wa latè. Son senp wa, son senp wa. Baz la pa 400 mawozo vre, li pa fout 400. Konbyen, e vre, baz la pa 400 mawozo vre, konbyen nèg ki ladan konsa? E lè yo atè a, e lè yo atè a, e lè yo atè a, jan m kanpe avè yo grenn nan mounda, m peze bounda, m peze bounda Kardashian l bay 6 vwa. Chak, si se pou zam nan nou gen zam anpil. Zam nou gen zam pa sak men pa fout rive 400 zam. Avèk nèg kap vin grennen bagay. Ay wap vin fèm pè. Men ka gon 100 nèg nan baz la, ka gon 100 oubyen 200 nèg? Si se pou nèg la, si se pou nèg la, li gen 100, li gen 200, li pa gen 200 nèg. Sa m di a m fini mwen menm. Baz sa map fout kraze l plat. Pou l kraze baz sa. Nap pale an prive. Pa gen bagay sa e mwen menm ki pou al lapolis yo. E mwen menm pou, pase mwen m prè pou m antre nan lapolis. M prè pou m antre nan lapolis pou m goumen pou peyi m. M prè pou m antre nan lapolis pou m, wè la, wè pou peyi m nan la. M pa may mwen menm, wè m pa may pou m pèdi ti rès moun ki Ayiti yo menm. Ok, ok. Sa vle di, batay la depi e lapolis k ap vin mennen, li p ap janm fini paske w di m lè polisye yo e yo k vin netwaye zam pou baz 400 Mawozo. Non! W ap chache nèg santiman monchè, gen nèg ki gen figi k p ap janm vin fè bagay sa non menn. Ok. Gen nèg nan lapolis la, se sitwayen onèt yo ye, yo granmoun. Ok. W ap fè yon tiraj osò. E mwen, e mwen menm mwen ta pou chèf polis yo, pou m ta pran tout telefòn yo lè m ap vin mennen operasyon. E pou m lave prizon an kote yo ye a tou, paske se li menm k ap di men kote yo kanpe, men pa kote yo, ti visye yo. E yo toujou ba yo yon antèn epi pou fè nèg kache. E la mwen menm si se mwen k nan mounda yo pa anyen kache menm. Ahh sa vle di e kot Yonyon ye nan prizon an si lapolis chwazi l fon jan yo fon fen a misye baz la tou kraze tou? Ou pa menm bezwen fè fen avè l depi w ta pran lè w fout li nan izolan pandan 1 an gon lapè epi mwen menm nan mounda nèg yo pou m trake mounda yo. M al pran dlo gaye lage nan mounda Sa vle di tout towo Yonyon towo a la a sak fè pil kidnaping ap fèt pil asasina ap fèt vòl ap fèt se paske Yonyon gak sa o telefòn. Ah oh e telefòn nan fè oh bon e telefòn nan fèl te ka menasem ou pa wè kòman lap pale avèm nan telefòn nan. Sa vle di si misye pat gen telefòn nan menl gon seri de ka de kidnaping ki pa tap janm fèt tou. Non monchè misye pa tap nan rans kaka bagay konsa monchè misye tap jis on kote epi mwen epi mwen m tap voye on 300 400 dola pou viv avèk sa w genyen lè w wè mwen mwen m travay sendomeng m tap voye ti kòb ba li pou l vale e pou l viv avèk epi pou l Men lefè ke l gen telefòn nan men l nan prizon an, li dirije baz jan l vle, li fè kidnaping jan l vle, li fè pran kèk moun pou li jan l vle, li fè tire moun pou li jan l vle. Ou pa ka kaka san yonyon. Bon si yon nèg ta ba w nèg on souflèt, yonyon konnen e ou pa di l ou pral bay entèl souflèt, afè baz ou dopi a ou gentan pran nan e sèl e sèl e sèl mwen nèg pat ka bay bal.